Une fwa pou tout, nou pa pral pale de dola ankò. Nou pa pral manifeste devan bank ankò. Nou pa pral pale nan radyo devan nou, jounalis yo koze dola ankò. N ap kite dola pou mesye yo. Ebyen, m vin anonse peyi a, nan 2 ou 3 mwa nou pral lanse yon lajan elektwonik anndan peyi Dayiti ki rele Bitgoud. Bank Santral pral lanse youn tou. M kwè pa yo a, se nan mwa desanm si m pa twonpe m. M kwè se Bitcoin yo pral lanse. Pèp ayisyen, m wè lè dyaspora voye kòb, laboujwazi pran l nan men pèp la. Gen moun ki bezwen dola a, se nan fwontyè peyi an fè voye kòb pou yo pou y al chèche l. Lè yo ap tounen, yo pran l nan men yo oubyen yo fè aksidan. Epi tou, m wè nan dènye tan sa yo, klas mwayèn nan apovri. E genyen yon spekilasyon k ap fèt avèk dola a. Gwo mesye gran gòj yo, yo pran dola a nan men nou. Ebyen, jodi a, yn fwa pou tout, klas mwayèn, pèp la, dyaspora a ki voye kòb ann Ayiti, kòb la vini nan maten, ebyen l pase nan vant, oubyen l pase nan lavi chè, li tounen Ozetazini ankò, li tounen Kanada, li tounen Chili. Yn fwa pou tout, nou vin anonse peyi a, pitit Desalin ki konprann byen teknoloji an, nou lanse on lajan elektwonik, 1 ki pral eseye fè transfè anndan peyi a, 2 ki pral favorize non sèlman moun ki gen telefòn Android, moun ki gen telefòn iPhone, moun ki gen telefòn ede m peze jan w di l la, menm moun ki pa gen telefòn, yo pral kapab sèvi avèk sistèm n ap vin avè l anndan peyi a. Jiskobou! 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 Moun Panama yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Moun k ap vwayaje Lachin yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Panama, mesye boujwa yo, yo mete entèdiksyon avèk Leta pou pa fè transfè plis pase 9999 dola vè Panama. Se yon fason pou pa gen posiblite pou achte, pou pa fè konkirans avèk laboujwazi. Nou konprann sa? Ebyen nou menm, nou pa bezwen konnen menm si w gen 50 mil dola, menm si w gen 100 mil dola, n ap favorize w atravè telefòn ou, vwayaje avèk lajan sa a pou al fè acha nan nenpòt ki peyi ou vle. Answit, pou sekirite, ou pa bezwen kite 50 mil dola lakay ou, ou pa bezwen kite 100 mil dola nan machin ou. Atravè telefòn ou, w ap gen lajan sa a pou sèvi avè l e nan nenpòt ki peyi ou vle. Menm kat kredi, menm kat prepeye, nou pral ofri gran piblik lan. Se sa nou te vin di maten an. Sa a, se yon gwo desizyon ki pral fè nèg kriye. Atansyon! M wè sa yo te fè Guito Chéry, ansyen direktè BNC, pou yon ti kredi l te voye avè l. Menm jou l pral fè ouvèti mikwokredi an, yo rantre Vivi Michel, yo tiye l. Gon nèg ki rele Franck Ciné ki vin avèk yon bank ki te rele Socabank anndan peyi an, yo ba l 2 zan prizon, yo fè l kite peyi an, yo sezi tout byen l. Sèl bagay, mesye yo, mesye yo, nou fè tout tan nou 200 zan Desalin te mande pou tout moun jwenn, nou tiye l pou sa. Jodi an, klas mwayèn nan, lè n gade tout biznis kraze, lè n gade yo voye yon ti kòb ameriken ba ou, swa pou al eseye yon doktè, ou bezwen 300 dola ameriken, yo pran l nan men w. Si w bezwen 300 dola ameriken, fò w al achte, mete sou li. Li enposib. Mezanmi, m pa kwè nou te ka Tout Ayisyen sa yo, e pou n kite yon ti gwoup moun vin mete nou nan yon tray konsa, n ap kite dola mesye yo pou yo, e nou menm nou antre dirèk dirèk nan sa n rele yon lajan elektwonik pitit Desalin pral lanse anndan peyi a. Jiskobou! Jiskobou! Yes! Nou p ap febli, nou p ap obeyi. Jamè! Wè bank yo? Bank yo vini avèk ATM, nou ta pral vini avèk BTM. Sèt fwa si yo jwenn. Yo konn pase bay twòp. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm dola a, yo pa rezoud li. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm lavi chè a, yo pa rezoud li. Ebyen nou menm, klas mwayèn, pèp la, Dyaspora! Ebyen pou n pa plenyen, nou chèche yon solisyon ki pi senp atravè teknoloji e bagay sa a pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Se nou menm Ayisyen. E se pa moun tou ki ede nou fè l. Se etidyan, moun nou te voye al etidye nan peyi azyatik yo, moun nou te voye tite nan peyi Amerik Latin yo, se yo menm ki chita avèk nou menm kòm dirijan ki kreye lajan sa a. M tande Bank Santral te fè yon konkou pou yo te chwazi yon non pou li, pou yon lajan elektwonik. Mezanmi, lajan Bank Santral la, nou konn ki lajan li ye? Se yon lajan goud avèk goud, wi, avèk bank yo, wi. Alòske nou menm, nou kreye yon lajan elektwonik entènasyonal. N ap pral travay de konsè avèk Bank Venezyela, avèk Bank Lachin, avèk Bank Panama, ki yo menm tou gen lajan elektwonik lakay yo. Sa vle di, se yon gwo desizyon politiko-ekonomik. Nou vin avèk desizyon sa a, se pa pou nou fè lajan non. Nou vin avèk desizyon sa a, se pou n fasilite peyi an. E se pou n di tout moun, se yon desizyon sosyal, politik ke nou pran. Men se pa yon desizyon. Men lidè! Men lidè! Men lidè! Pèp ayisyen, m te vle pale sa avè nou maten an, paske nou wè tout moun tounen zonbi anndan peyi an, laboujwazi pran nou an otaj avèk yon diktati mache. Sa nou klè avèk tout moun, sèl bagay, pa gen koken. Nou fè tout tan nou n ap ayite nan dola, nou pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pa tire zam kontre nou. Nou pa brile kay nou. Nou pa kraze bank nou. Nou revandike dwa nou sèlman. Sèl bagay, p ap gen kout bal, p ap gen kout pwen, p ap gen kout ponya. Nou mèt pran dola nou pou nou mesyedam, nou pran yon lajan elektwonik pou nou solisyone pwoblèm k ap wonje pèp ayisyen an. E se yon desizyon pitit Desalin. Se pa yon desizyon ki gen lòt men kache dèyè do l. Se yon desizyon nou menm Ayisyen. Jiskobou! E se pi gwo desizyon Ayisyen pral genyen nan moman sa a. Jiskobou! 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 Lòt bagay. M tande anpil moun ap pale semèn pase an de yon. M tande laprès, anpil radyo pale de sa. Epi m wè gouvènman an pran l kòm chwal batay li. Mezanmi jounalis yo, ban m 2 minit m fè yon ti pale avè nou, andeyò de sa m sot pale avè nou. Wi chèf. 2 minit sèlman. Wi chèf. Tande. Jounalis yo, sa m ap di la a, se pa mwen ki di l non. Nenpòt moun kapab ale sou sit wèb ministè finans, w ap wè sa m ap di la yo. 2016, 2017, te gen yon bidjè yo te pibliye nan Monitè, 26 jen 2017. Ebyen, ki sa k pase? Bidjè sa a, li te evalye a 118 milya 580 milyon 130 mil 650 goud. 2017, 2016, 2017. Bidjè 2017, 2018, nan Monitè ankò, 19 septanm 2017, yo pibliye yon lòt bidjè 85 milya 202 milyon 800 mil goud lajan pou fonksyònman. E lajan pou envestisman nan menm bidjè 2010, 2018, 2019 la wi, non, 2017, 2018 la wi, yo pibliye yon bidjè 58 milya 997 milya 200 mil goud. Sa, 200 mil goud, sa se envestisman, lajan pou envesti nan bidjè 2017, 2018. Tande byen wi. 2018, 2019, Jovenel Moïse pibliye yon lòt bidjè ankò, 110 milya 500 milyon de goud lajan de fonksyònman. E yo mete lajan pou envestisman, 62 milya 325 mil goud. E jodi a, m t ap tande laprès, anpil lòt medya e pouvwa ap pale, e 2019, 2020, yo rekondwi de menm bidjè kriminèl sa a ke yo te gen 2018, 2019 la. Pèp ayisyen, 2020, 2021, yo pibliye yon bidjè 5 oktòb 2020. Lajan pou fonksyònman, 180 milya 550, 510 milyon de goud lajan pou fonksyònman. E lajan pou envesti, 74 milya 194 milyon de goud. Se pou la premyè fwa peyi Dayiti gen yon gwo bidjè konsa. Tande byen wi! Pèp ayisyen, ann pran bidjè 2020, 2021 an. Lè w pran on dola pou 100 goud, epi lè w fè chif la, bidjè de fonksyònman avèk bidjè pou envestisman an, li ban nou on chif, li monte 254 milya 704 milyon de goud. Tande byen wi peyi a. Si w divize chif sa a ke m sot di la a pa 100, li ba w 2 milya 547 milyon de dola anviwon. Pou sèlman 2020, 2021 wi. Ban m repete l ankò. Gadon krim. Tande byen wi, lajan envestisman avèk lajan pou fonksyònman, li monte 254 milya 704 milyon de goud pou sèlman 2020, 2021 an. Alòske nou wè pa gen palman, nou wè ki gouvènman nou gen la. E lè w divize, lè w konvèti on dola pou 100 goud, e pou w divize chif sa a, 254 milya 704 milyon de goud lan, ou divize l pa 100, l ap ba ou 2 milya 547 milyon de dola. Pou on sèl ane, wi. Si w miltipliye lajan sa a pa nonb de bidjè Jovenel Moïse pibliye yo, li prèske ba w apeprè 10 milyon dola ameriken. Tande byen wi, nèg ki te di l ap mete manje nan bòl nou, l ap mete lajan nan pòch nou an wi, apeprè 10 milya dola ameriken. Pèp ayisyen, ann wè kisa yo reyalize apeprè 10 milya dola ameriken sa a. M konnen jodi a, m pa menm pale de lajan ONA, m pa pale de lajan AAN, m pa pale de lajan OFNAC, m pa pale de lajan APN, m pa pale de lajan Digicel, m pa pale de lajan Natcom, m pa pale de lajan fè fon d'entretien routier, m pa pale de frè pran sou tikè, m pa pale de bagay sa yo non. Gwo chif sa m ban nou an, apeprè 10 milya, se lajan bidjè pandan plizyè ane Jovenel Moïse fè sou pouvwa a wi. An nou wè kisa k reyalize avèk lajan sa a. A ma connaissance, m konnen Jovenel Moïse ap fè yon bout wout soti Kafou Jòf pou rive Pòdepè. Mezanmi, m voye teknisyen pa nou al gade wout la. Lè w pral Pòdepè, ou pran Gwo Mòn, ou pran Basen Ble, ou pran Jansòl. Jiska prezan poko gen 30 kilomèt wout ki fèt depi 4 an. E, kisa l fè? Nan antre Gwo Mòn li fè yon ti bout wout. Nan antre Basen Ble li fè yon ti bout wout. Nan antre Jansòl li fè yon ti bout wout. Si mesye sa te fè apeprè mwatye nan pwojè sa, l t ap envite tout près entènasyonal, nasyonal ak lokal vin fè djòlè. Tande byen wi, mesye a gen apeprè 10 milya dola nan men l pandan 4 an, e pandan 5 an wi. Tande wi. Apa de wout Kafou Jòf la, m konnen Jovenel Moïse